Abòne m yo yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Ou menm ki sou chanèl sa, ou deja konn kisa ki sou li deja, m ap mande w pou abòne si sa enterese w. Si sa pa enterese w tou, ou pa bezwen abòne. Men si sa enterese w, m panse si w gad videyo a, ou sipoze abòne pou ba moun nan plis ankourajman pou l travay pou ou. Jan w ap gade l nan tit la, enben se konsa nou pral moutre w jodi a kòman ou ka kadnase yon moun oubyen yon patwon, yon sipèvizè, oubyen si patwon an se yon masisi li ye, si yon madivin li ye, oubyen l mande w pou fè bagay avè l, ou pa dakò, ou sipoze kadnase l, mete l yon kote, yon vwazinaj ki tripotay, oubyen yon moun lakay ou ki tripotay, w ap viv ansanm avè l, ki vle divize fwaye w, ou vle kadnase bouch li, ou sipoze fè sa imedyatman. Yon patwon, ankò yon fwa, yon sipèvizè, yon direktè ki ta vle ou fè yon bagay ke ou pa anvi fè, ou sipoze kadnase l, mete l yon kote. Enben, san pli tade, nou prale byen rapid. Ou pral nan yon mache. W ap achte yon kadna sou non patwon oubyen sou non sipèvizè a oubyen sou non direktè a oubyen sou non vwazinaj la oubyen sou non moun nan. Lè w fin achte kadna a, w ap detake l menm kote a epi rive w rive nan wout ou jete kadna a. Lè w fin jete kadna a, kounye a la w al lakay ou avèk li. Avèk kadna a tou detake. Epi w ap bezwen 7 branch fisèl. M panse nou konn sa ki fisèl la. Epi 2 egwi, yon papye tenb. M konnen nou konn kisa ki nan papye tenb lan. Ou al kote yo vann bagay mistik, w ap mande pou yon papye tenb. Epi w ap bezwen yon moso twal nwa oubyen yon moso twal wouj. Epi w ap bezwen 3 grenn epeng. Oke? W ap bezwen 3 grenn epeng. Epi w ap bezwen pachimen oubyen papye tenbre. M kwè mwen di sa ankò. Pachimen oubyen papye tenbre. Pran, pa bliye kadna a lè w ap achte l, se sou non moun nan pou w achte l. W ap achte l sou non moun nan. Oke? W ap achte l sou non moun nan. Ok, nou pati. Pran kadna a. Mare fisèl la ladan. Lè w fin mare fisèl la ladan, epi lonmen non moun nan, oubyen nonmen non patwon an. Konprann? Fini ou fini, ou fèmen li. Ok, w ap pran kadna a, w ap mare fisèl la ladan, epi pandan w ap mare l ladan, w ap lonmen non patwon an, oubyen non moun ou vle kadnase a. Fini ou fini, fini ou fin kadnase l, epi w ap fini ou fin mare l, w ap fèmen l. Wi, kadna a wi w ap fèmen an. Ou fèmen kadna a, fini ou fin mare fisèl la ladan. Kounya, pran papye tenbre a, oubyen papye pachimen an, vyèj la, w ap mare non moun nan ladan, w ap ekri non moun nan nan yon ti moso papye. W ap ekri non moun nan. Kounya w ap pran 2 egwi yo, pete je yo. W ap pike yo nan fisèl la ou fin mare nan kadna a. Ok? W ap pete je yo nan fisèl la ou fin mare nan kadna a. Ki nan kadna a, ok? W ap pike fisèl la, w ap pran papye a, epi w ap pike epeng yo ladan, w ap pike egwi yo ladan, w ap pete je egwi yo, pete je egwi yo. Ok? Kounya, w ap pran papye tenbre a oubyen papye pachimen an, w ap vlope kadna a ladan. Kounya w ap bezwen yon fisèl ki rele fil acha. Yo konn mare poto avè l lè w ap fè kay, ou mare etriye w ladan pou kenbe poto a. W ap bezwen l. W ap mare l ak li. Sere l. Pandan w ap sere l la, pandan w ap mare l la, w ap lonmen non moun nan. Kounya w ap pran 3 epeng yo, tache yo. Epi lè w fin tache li, w ap di entèl entèl, mwen fèmen djòl ou la. Ok, w ap di entèl entèl, mwen fèmen djòl ou la. W ap pran dezyèm epeng nan, w ap di menm bagay la. Entèl entèl, mwen fèmen djòl ou la. Twazyèm. W ap pran twazyèm nan, w ap di entèl entèl, mwen fèmen djòl ou la. Avan pase filacha, w ap pase, avan w pase filacha, w ap pase ti twal wouj la oubyen ti twal nwa, sa pral depann de koulè w jwenn nan. Epi w ap ouvè yon matla, ou mete l. Kounya se konsa, dòmi ap toujou pran moun sa a nan travay la, dòmi ap toujou pran sipèvizè sa a nan travay la, dòmi ap toujou pran direktè sa a nan travay la, li p ap janm wè ou menm, li p ap janm wè w. Se salitasyon senpleman. Men li p ap janm ouvè djòl li. Li p ap jamè ouvè djòl li, ouvè bèk li pou l di w yon bagay ki depase. Se salitasyon senpleman w ap gen avèk li pou jiskaske ou kite travay sa. Si sa enterese w, abòne, like mwen epi pataje videyo m nan. Ebyen mèsi, se te Bon Maji Gratis.